Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Kòman bagay la ye nan Gran Ravin ak Ti Bwa? Fò n di byen ke aprè lanmò Patat, ben, m ta kapab di se prèske yon paj ki tounen, men ekoute, pi fò bandi nan Gran Ravin, anpil nèg nan vilaj tou, mete foto Patat sou pwofil, plakarde foto, videyo Patat sou stati yo paske se un gran sòlda. Paske depi yon nèg ou fè pati team asansè, ebyen ekoute ou son gran sòlda. Ebyen jounen jodi a la, Patat n'est plus. Men ekoute, selon des informations qui me sont parvenues, ebyen fò n di ke bagay la te rèd yè swa o nivo de Gran Ravin ak Ti Bwa paske te gen yon afwontman nan 21 an, bagay la te rèd anpil, anpil bal t ap chante. Men fò n di ke pou lenstan, on est en train de, m ta kapab di konpile des infos pour savoir, ben, èske genyen des morts nan kan Gran Ravin oubyen nan kan Ti Bwa. Men genyen yon premye eleman enfòmasyon ki rive jwenn mwen ki ta fè konprann ke, ebyen, Gran Ravin ta bay Ti Bwa mò. Moi je mets ça au conditionnel. M ap chache plis enfòmasyon toujou pou nou. Tande byen, nou sonje m te di nou ke enfòmasyon, lè w tande yon enfòmasyon se yon bagay ou dwe pran avèk pensèt. Ou tande enfòmasyon an, ça peut même faire la une de l'actualité. Men qu'est-ce qu'on fait? Ou balanse enfòmasyon an. Epi, ou fè tou sa w konnen pou ale à la source, pou w kapab konfime. Je me rappelle que nan emisyon Matin Débat, te gen yon sitwayen ki di ke Ti Terios pran bal, Ti Terios kokobe sou yon chèz woulant. E mwen m te deja fè yon emisyon pou m di ke m pa fè fwa ak enfòmasyon sila. Ok, paske mwen te mete dwòn mwen anlè, epi daprè tout enfòmasyon mwen jwenn, se pa ta vre. Tande byen, genyen nan langaj rezo sosyo, mete dwòn anlè. Paske, fò m di nou byen, yè swa, mwen gen yon zanmi mwen ki fè m jwenn plizyè foto Ti Terios. E m ap mete yo pou nou, pou nou ka wè. Men ekoute, se de foto ke Ti Terios ta voye bay yon pwòch li. Yon ti ledi aparaman. Men nou menm ou konnen, antèn nou lwen, nou jwenn foto sa yo. E nou fè w part de foto sa yo paske ce sont des photos très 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 récentes. Mete dwòn anlè. Paske yè swa m te deja poste yon foto pou m di ke ekoute, m pral vini sou dosye Ti Terios lan paske sa se foto misye, foto resant li. Lè w di mete dwòn anlè, sa pa vle di ke w gon dwòn ou voye sou tèt kote bandi a ye oubyen moun w ap chache enfòmasyon an ye. Se yon tèm. Sa vle di tou senpleman ankete, paske yè swa m wè ke te gen anpil deba sou chanèl la, des gens qui disent, ben RL Prod, sa pa imaj dwòn. Men non! Lè w di w voye dwòn ou anlè, sa pa vle di ke ou voye dwòn nan anlè tout bon vre, sa vle di se yon sòt dankèt ke ou mennen apwofondi epi ou vini avèk yon maksimòm denfòmasyon. Mete dwòn anlè sou kesyon Ti Terios la, sa vle di mwen mennen ankèt, mwen jwenn foto, epi Ti Terios pa gen anyen. Èske nou konprann? Men kesyon mwen m ap poze tèt mwen, poukisa misye antre tèt li? Èske nou konprann? Donk misye wè misye sou bèl kanape l la, men m wè gen anpil kòmantè k ap di mezanmi poukisa nèg yo depi yo nan bandi anpil nan yo deside grimo konsa? Misye gon, bon, moun ki konnen zam byen, èske se yon Uzi, m pa konnen ki bò kote misye a, paske m toujou di nou sa, m pa espesyalis nan zafè zam. Ok? M pa espesyalis nan zafè zam. Men ekoute, Ti Terios la, y ap veye Ti Terios, Ti Terios ap veye nèg tou, epi nèg yo yo menm y ap kontinye enjoy yo. Tèt chaje wi la mesye. E paske premyè videyo ke nou te wè de Ti Terios se pandan l te chita epi l te gen plizyè zam bò kote l. Li t ap fè elòj pou zam li yo. Epi dezyèmman nou ta pral wè l lè batay, premyè seri batay, ta kapab di antre Gran Ravin, Vilaj de Dye e Ti Bwa. Alò, lè te genyen pote boure an, nou te wè l atravè yon M30, epi depi lè sa a, nou ta kapab di prèske a chak moman, li gen M30 li nan men l, l ap ridikilize mesye ki nan baz Ti Bwa yo. Ebyen, Ti Terios, misye la l poze. Misye ap viv. Bon, m pral kite nou avèk 2 videyo. Fò n di ke nan peyi Dayiti, gon seri de moun, lè w wè y ap fè diskisyon, si w te kapab pase ak yon kilomèt de moun sa yo, li t ap fè w byen. Genyen de moun, Lè yo nan bif, pa kouri antre nan bif yo. Èske nou konprann? Se kòmsi m ta kapab di w ap antre nan dyèl e m ta kapab di Satan a Lisifè. E se la menm choz. Konprann byen. Jounen jodi a la m ta kapab di genyen yon batay. Se yn batay triyangilè. Y a Fednel Monchéry, ansyen direktè jeneral ministè enteryè ak kolektivite teritoryal. Y a Pierre Espérance, ki li menm nan rnddh. E pi les deux autres collègues de, kòman pati politik sa a rele ankò? J'oublie. Timothée Rony e pi Biron Odigé. Ki sa k pase? Fednel Monchéry a fè sètèn revelasyon otou de Pierre Espérance. Men Fednel desann ba pou ta kapab an kèlke sòt minimize oubyen blaze Pierre Espérance dizan ke a misye te vòlè yon bèf ansanm avèk tonton li, lè tonton l lan t ap mennen bèf la se misye ki t ap kale bèf la. Bon, politisyen pou n desann nan nivo sa. Nou nan labou anpil mesye. Epi Pierre Esperance li menm pwofite pou reponn Fednel Monchéry e lanse dè flèch nan kan Martelly an. Tèt chaje. Towo a vin fè yon lòt konferans pou laprès ankò an palan de Fednel Monchéry pou dire ke men kiyès Pierre Esperance ye e Timothée Rony lè Pierre Esperance di ke l ap resevwa menas ebyen tout ekip la t al wè l Timothée Rony, Youri Latortue, Biron Odigé et tant d'autres militants. Epi sa w tande a la Fednel bay yon lòt konferans. Li tape Rony Timothée. Rony Timothée se nèg ki t ap chache gang pou al touye moun, li enplike nan kase Socabank, brèf, anpil pawòl. Men, il semblerait que Fednel Monchéry a piqué au vif l'orgueil de Rony Timothée. Oubyen Fednel Monchéry aurait tenté de toucher là où ça fait mal. Timothée Rony pa dakò, Timothée Rony di li pral lajistis. Antouka, mèsi la famille, kòm toujou un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail, puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!